Ou gen bagay nan sèvo a vre wi. Paske pou jan m ap gade w la la, ti bwa pye w tou chèch, epi pil tatou sou men w gon seri de li bagay ladann m pa konn sa yo ye. Genlè se pwent ladan yo. Epi kounya la w ap rele m ou bezwen fanm. Antouka mesye, pa di m derespekte w non. M p ap di w mesye non. Antouka ti blan, pa di m derespekte w non. Se yon ti dlo manman m voye m al achte, m pa ka nan kanpe pale anpil ansanm avèk ou. Pa di m fè w wont non ti blan, men m p ap ka pale ansanm avè w. Ah monchè Lele, pou jan m gentan mete pil espwa m sou ou la, pou jan m gentan konnen e ou menm ki pral al sòm life mwen la, epi ou gentan lage m konsa, ni kwè m w ap vini anba a. M gentan imajine anpil bagay nan tèt mwen la wi. Antouka ti blan, sa w swete a li p ap ka sa. Ban m ale tande. Depi talè a yo voye m, m poko antre ansanm avèk dlo a. Talè la manman m pral fache. Veronica. Papa. Bon, Veronica, ak ki bagay ou kanpe w ap pale la? Pè a, m p ap dakò l non. M p ap dakò l non, pè a. E pa w ap derespekte m. Ou genlè pa konn kiyès mwen ye, pè a. M pa konn kiyès ou ye? Kiyès ou ye menm? Kisa w panse ou ye pou w ap di m pa derespekte w? Se avèk pitit mwen w ap pale la a wi. En en pè a, m p ap pran sa nan men w non pè a. Lè w ap byen gade yon bredjenn tankou m, lè w ap byen gade yon bagay bon tankou m, yon nèg sans tankou m, ou pa ka ap derespekte m non pè a. Ay di, e valè m ap mete sou pitit ou a wi. Fò l gen moun ki pou pale ansanm avè l wi pè a. Ou pa ka ap inyore sa o non. Gade, m pa konn kiyès ou ye, m pa konn kote w sòti, men ou konn sa k pase? Pa pale ansanm avè m la a non pou m pa nève sou ou. Mwen ansanm avèk tout Veronica. Mwen e de menm moun nou ye. Veronica pa gen pwoblèm. M ap kwaze ansanm avè w. Si Veronica kite Dyesèl kwaze ansanm avè l, Veronica ap konnen, Veronica ap konnen. Kote ti dlo mwen voye Veronica al achte a, li pa ka gentan rantre. Jis li kite Dyesèl vini an. Li kite Dyesèl antre. Li konnen papa l la s on chen fou l ye. Li konnen Dyesèl la s on chen anraje l ye. Nèg sa li menm m pa konnen kote l kwaze ansanm avèk jalouzi sa. M pa ka konprann Dyesèl. Veronica kite Dyesèl antre anvan l, malgre m di l s on ti dlo m voye timoun nan achte. Li pa ka tann timoun nan antre non, li pito soti deyò a. Bon, si Dyesèl al kwaze avèk Veronica deyò sa, sa Dyesèl ap bliye l p ap fè Veronica wi. Eyy, m mele. Kote w tande li soti al dèyè Veronica a la? Tout tan l pa jwenn li, l p ap rete. E rantre l antre anndan kay sa la, pale l pral vin pale anpil nan tèt mwen. Se mwen se li tou. M ap tann li vini la, m p ap okipe l. Li mèt ap pale m p ap okipe l. Tout sa se Veronica ki koz wi, yon ti dlo yo voye w al achte. Al achte ti dlo a epi rantre vin chita lakay ou, men non. Fò l rete nan lari a. Fò l ap manbrele nan lari a. Ou pou wè chita l al chita deyò a la a wi. Dyesèl li menm li pa konn bagay konsa. Antouka, m ap tann Dyesèl vini. Bon, Toby, ou menm ak tout Jimbo, nou konnen se granmoun mwen ye. Nou kite m nan yon kay pou kont mwen, e si m t ap mouri? Enben grann, w ap mouri kanmenm wi grann. Se pa zo pye Bondye te fin fè sou tè a non. Ay di, on jou gen pou mouri kanmenm wi grann. Gad on Jimbo mesye, tankou w menm. Expo fèmen. Sa vle di ou pa gen rezèv nan pawòl ou menm? Woy! Sa Toby ap vin di moun la li menm? Sa Toby gen la? Enben èvè sa grann mwen p ap mouri menm. Grann mwen ap mouri èvè sa wi menm. Wi Jimbo, m konnen w wi. M konnen m gen pou m mouri Jimbo. Men m p ap kite w tchwe m non. M p ap kite w tchwe m. Toby, di m non. M konnen se avè w m ka pale, Jimbo a li menm m pa ka pale ansanm avè l. S on ti delenkan sa a ye. Kote nou te kite ale la? A grann, nou pa t ale lwen non. Se deyò a la nou te soti, Nou te kanpe devan legliz la, nou t ap fè on ti pale. Ou konnen, fò n fè ti mache pou n delache pye nou. Deyò a la nou te soti. Ò, nou konnen se mwen poukò m ki nan kay la. Menm manje m poko fè maten an. Nou poko manje, epi nou gentan pran lari. Nan lari a la, kisa nou pral jwenn? Enben grann, rete anndan kay la la ansanm avè w, kisa nou ta pral jwenn tou? Nou soti nan lari a, petèt n a jwenn yon bagay pou nou manje. Di m bon, di m bon ankò. M di w sa m pa nan sèk delenkan. Se ti delenkan w ye, rete nan wòl ou. Enben grann, jan m wè a la a, genlè w pè mouri grann. Grann ou pa ka pè mouri non grann. Ou gentan fin manje rèk sèl ou sou tè a. E mwen m avè Toby ki pou pè mouri wi grann. Non Jimbo, se pa pè m pè mouri Jimbo. Bon, ou genlè anvi pou m mouri tou Jimbo. Si m mouri kote m pral lage nou? Si m mouri, ou pa konnen ou menm avèk tout Toby nou rete nan lari? Kiyès ki pral pran swen nou? Men non pi gran, se pa fòt mwen si w wè m pale ansanm avèk ou konsa men. Se ke m kòmanse fistre. Ou imajine w men, m nan baz mwen m ap byen pase. Frè m pa ka deyò nan prizon pou l ap mal pase, pou l ap mal dòmi nan prizon. Gade Onyx, ou mèt tèt frèt. Se mwen menm ki Fantom nan wi. Se mwen k pale ansanm avèk ou la wi. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm la a? Ti bagay sa a m ap jere l. M ap jere sa sou de ti chèz. Men non! Fò w pa wè bagay yo konsa. Ou gentan di m sa plizyè fwa deja, e m p ap ba w manti, frè m nan gentan gen plis ke 1 an depi l nan prizon. Mwen menm m deyò a, se espwa m li genyen. Fò m fè yon jan pou m libere l. Ou imajine w. Kote lwayote a ye la? Kote respè a ye la? Kote konfyans lan ye la si m pa ka met misye deyò? Epi jan sa ka ye, siperyè pa konn pè, fò m degaje m pou m met misye deyò. Sa vle di mwen menm si m ap sèvi w, fò w ka jere m tou. Tande m di w sa Onyx, ou mèt tèt frèt. Nan moman yo la a, mwen gen yon seri de tranzaksyon ke m ap fè. Imedyatman m fin fè tranzaksyon sa yo, tout bagay pral sou kontwòl. Epi w konn sa k pase? Ou wè ti komisarya sa a ki kenbe Lobo, ki mete Lobo nan prizon an, m ka kraze l plat! M ka fè l pa egziste ankò. Sa vle di menm polisye ki ladann yo, m ka achte. Ebyen oke bòs mwen. Pa gen pwoblèm Fantom. Si w di m tout bagay ka oke. M tèt frèt. M konte sou ou. Sèlman piga se manti w ap ban mwen. Frè m nan pase twòp tan nan prizon. Nou pa ka deyò w ap byen pase epi pou frè w ap mal pase. M santi li enjis. Ou mèt tèt frèt Onyx. Apati de apèl sa nou fin fè a la a, m pral kòmanse panse pou Lobo. Lobo ap vin jwenn nou nan yon ti tan konsa. Ou mèt tèt frèt. Epi sa k bèl la, se ou menm k ap sou kou a. Ebyen pa gen pwoblèm Fantom. Ah grann, gon bagay ou te di ou tap di nou, ou pa janm di nou anyen. Kounya la wap pale nou de mouri. Si w mouri la grann, nap ka viv pou kò nou wi. Gade nèg kap di l ka viv pou kò l mesye. Bon, Jimbo, ou genlè panse bagay yo fasil. Pa gen anyen ki fasil nan lavi a non baz. Se sèl grann nou nou genyen ki la avè nou. Ann bat pou l pa mouri tande baz. Jimbo, mwen menm avèk tout Toby, nou te gentan pwomèt nou sa, nou te di imedyatman nou prè, m gon bagay m ap eksplike nou. Ebyen, m santi l nesesè pou m eksplike nou sa. Al dèyè chèz deyò a pou nou chita, pou m ka eksplike nou bagay sa. M pral eksplike nou kòman manman nou avèk papa nou te fè mouri. Sa vle di grann, depi tan sa nou t ap viv ansanm avè w la, ou pa t janm ka di nou sa? Se kounye a ou wè pou di nou sa, grann? Non, Jimbo, fò w ka konprann mwen tou. Nou potko gen laj pou m eksplike nou bagay sa. Ebyen, m santi l nesesè kounye a pou m eksplike nou kòman manman nou avèk tout papa nou te fè mouri. Ebyen, pa gen pwoblèm non, grann. M pral dèyè chèz pou nou ka chita. Tande pè a, m pa gen pwoblèm ansanm avè w tande. Make figi w tande pè a. Epi si w bliye non m, rele m chòv-souri, paske se nan li mwen ye pi byen. Men èske ou konprann sa m di a? Ay di nan lajounen an la m ka pa ka fè w anyen. Men nan nwit la la, e mwen menm ki mèt wi. E mwen menm k ap bòs teren an e pè a. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Veronica! Veronica ankò. Ou menm ki koz m ap pran menas sa yo wi. Gade avèk ki jan de moun ou kanpe w ap pale. Bon, ki jan de timoun ou ye Veronica? Se pa lakay mwen mete w? Mwen di w sa deja, depi w leve, ou fin manje, si w pa gen w ap fè, met modè w chita lakay ou, rantre nan chanm ou, kouche. Kounye a, gade ki jan de menas ou fè m pran Veronica. Pa gen pwoblèm. Pase w antre ban mwen. E dlo a manman m voye m achte a papa? Pase w antre mwen di w. Di pa bon.